Ey, papi, ey. M pran, ah, chè fin pran chans ou. Bagay m konn fè, rele moun sou wout yo, kanpe moun sou wout yo. Premye eksperyans mwen. Kòmsi yon moun ap pase kanpe sou wout li, m pa konn sa l pral regle bagay sa. Kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Men nou la, n ap swiv. E mwen menm se JJM, e ou menm? Blondine. Blondine? E pa Blonde k ap. Non. Ah, ok, ok, eskize. Men mwen menm, bon, m se yon moun kòmsi ki, e pa alarechèch non, kòmsi ki poze sou katye a. Mwen menm se pwopriyetè 4 machin, 2 poulèt poul. Sa vle di pou mwen sa fè. Sa vle di jan w wè m nan, e pa tout mwen sa. Èske w konprann? Sa vle di mwen menm la, mwen, kòmsi, w ap gade, w ap sal kò w nan bagay la, wè. Lè m gentan achte machin nan, w pa pral nan tout bagay sa. Sa vle di mwen menm, pa al pran tout tan kòmsi, tout sa m di w, eseye konprann yo. Pa al pran pòz kapris ou bagay sa yo pou al rann ke, kòmsi, ou malerèz, èske w konprann? Fò w bat pou byenerèz, èske w konprann? Mesye, m gen mari. Ou gen mari? Ki pa pwoblèm, paske chante a di konsa, nan kachèt, kachèt, tout bagay, n ap fè tout bagay an kachèt. Si w ta konn mari m, ou pa t ap janm repete sa. Waw, ou gon danti anj. Fò w ta souri ankò. Wè mari w la pandan w ap pale mari w la dis, mari w la dat. Mwen menm tout sa mari w la konnen yo, m konnen l tou. Ou pou wè mari w la anba level mwen li, anba lebo m li. Ah bon? Yeah. Men e pa tout mwen sa. Non, m p ap kapab. Kisa ou p ap kapab kisa? M konn kiyès mari m ye. Tankou. M p ap ka zanmi w. On solèy cho. 18 degre Celsius. W ap mache a pye, ou pa santi w nwi, kòmsi w ap panse de mari w, bagay sa yo? Ya, se li m genyen. M ap ba w youn nan machin nan pou w vire wi. M mande w machin? Ou pa merite yon machin? Bon, m ka merite l men m pa bezwen l nan men w. Fò w pran machin nan nan men m. Tande sa m di w la wi. Fò m pran. Fò ou pran machin nan nan men m. Bonswa mesye. Sa moun ap pale menm. Fòk ou pran machin nan nan men m. Bonswa, bonswa. Ou fout tande mwen. W ap bat mwen, m ap pale. W ap vin entèwonp mwen. Mesye pa manyen m. Sa w gen la? Lan lanmèd. Genlè mwen nan kiyès w ap pale la? M pa benyen konnen non, m ap pale, ou wè m okipe. M ap pale a mennaj mwen, vini cheri. Yo, kanpe w tande frè. E sa m rayi avè w la, ou fè m sa. Yo pa ti nan pale avè m kounya. Ou toujou ap fè moun makak. Yo, avè m w ap pale wi menn. E sa k ap pase? A madanm ou w ap pale la wi frè. Sa k ap pase la? Talè m pa konprann ou menm. Sa k ap pase la? Ah cheri, se pa se Ou wè se pa pou anyen m fout ou yon souflèt. Ou fout pa gen gou twòp. Sa w di la? Sa k gen la? Kòman w ye? Pwomosyon. E, ou konnen. Gad de tenten. Men kisa m pran la? E pale avè m non menm, pale avè m. Cheri m di w se pase m ap pase mesye a kanpe. Ou pral pran anpil baton nan men m toujou. Sa k pase? E, pwomosyon, ou konnen, fò n rilaks pou fè pwomosyon. Pwomosyon kisa? Ah, on papa m ye wi.